Mesye, menm si sa kapab parèt yon misyon enposib pou nou kapab fè yon fi voye plizyè fwa, men si nou detèmine, sa kapab yon objektif pafè pou nou kapab jwenn fi sa a. Se sa yon etid resant nan inivèsite Indiana fè sou koze sa. Eben mesye, pou nou kapab fè kè madanm nou oswa mennaj nou kontan a chak fwa ke n ap fè lanmou ansanm avèk li, pou nou fè li voye plizyè fwa, eben men kèlke konsèy ke nou pral pataje ansanm avèk ou ki pral pèmèt ou an mezi pou kapab fè fi a atenn ògasm li plizyè fwa. Sa nou di an bon kreyòl, pou kapab fè fi a voye plizyè fwa, yon fwa, de ou twa fwa menm. Rete chita, gade videyo a jiska lafen epi pran nòt mesye. Men avan nou pataje konsèy sa ansanm avèk ou, si se premye fwa ke w ap vizite chèn nan, n ap mande w pa bliye abone avèk nou pou w pa rate okenn lòt videyo enteresant menm jan avèk sa ke w ap gade la. N ap fè w konnen ke nou pataje videyo omwen yn fwa pa semèn. Alò, toujou branche, klike sou klòch la e pou kapab toujou okouran de tout nouvèl videyo n ap pataje avèk ou. Aprè ke yo fin entèwoje 1055 fanm, tout jenerasyon, nan tout peyi, yo te reyini epi yo fè yon ti pale ansanm avèk yo, pou yo kapab pale yo de aktivite ke yo fè lè y ap fè bagay avèk mari yo nan nwit, e kòman sa ye. Eben, ou konn sa chèchè yo fini pa reyalize, yo konkli ke gen 47 pousan fi ki plis atenn ògas yo pa rapò avèk yon lòt. Pou chèchè yo te kapab apwofondi analiz sa, yo oblije mande medam yo pou yo kapab presize èske sa pa konn, yo pa konn anvi pou yo kapab voye yon dezyèm fwa, oudimwens pou si yo pa konn anvi pou yo kapab atenn ògasm yo yon dezyèm fwa. Eben, ann gade repons medam yo ansanm avè m. Eben, men 3 teknik pou n kapab karese medam yo pou yo kapab jwenn yon dezyèm ògasm ou kapab, ou ankò pou yo kapab voye yon dezyèm fwa. Si toutfwa ke nou fin fè yo voye yon premyè fwa, si nou vle ke yo atenn yon dezyèm ògasm, ebyen, men 3 teknik de fason de karese yo pou n fè sa. Premyè teknik lan, c'est de garder le même rythme de caresse. Kisa sa vle di? Cela veut dire que menm jan ou te fè premyè fwa pou te kapab fè fi a voye a, pou te ka fè fi a atenn ògasm li an pou premyè fwa, eben, kenbe menm ritm lan pou kapab fè li atenn ògasm li yon dezyèm fwa, pou kapab fè l voye yon dezyèm fwa. Si ou te itilize yon teknik premyè fwa ou wè l te mache, eben, gen anpil chans ke si ou itilize l yon lòt fwa ankò, pou l kapab bon. Pami medam yo entèwoje ki atenn ògasm yo omwen pli youn ou de fwa, ou ankò plizyè fwa, nan menm rapò seksyèl la, anviwon 34 pousan ladan yo konfime ke lefè ke yo atenn ògasm yo yon lòt fwa ankò nan menm rapò seksyèl la, se paske moun nan, oubyen gason k ap fè lanmou ansanm avèk yo a, k ap fè sèks avè yo a, itilize menm teknik li yo te itilize premyè fwa a, e yo fè l ankò mye. Se sa ki rann ke yo atenn ògasm yo yon lòt fwa ankò. Se sa ki rann ke yo voye yon dezyèm fwa nan menm rapò seksyèl la. Ki pa fasil, men li pa enposib, mesye. Sa siyifi ke medam yo vle ke nou karese yo, nou fè lanmou ansanm avèk yo nan menm ritm ke nou te fè l premyè fwa, ki te rann lè ke yo atenn ògasm yo, ki te rann ke yo voye a. Eben, si w te fè sa, si w te itilize teknik pou te fè li ejakile, voye yon premyè fwa, ou ankò atenn ògasm li, eben, mesye, itilize menm teknik lan. Se sa doktè Debbie Herbenick, yon seksològ li ye nan, li fè etid sa e ke li revele sa. Piske si nou fè yon presizyon nan jan n ap fè lanmou an, n ap fè karès la, sa pa yon bagay ki grav, m ap fè nou konnen ke majorite fi ke n ap karese yo renmen lè nou ap karese klitoris yo. E 45 pousan ladan yo, yo renmen lè n ap fè non sèlman karese klitoris yo, men n ap fè lòt mouvman egalman. E 64 pousan ladan yo renmen mouvman du haut en bas. Mouvman kòmsi ou al anlè, ou karese boubo l, ou al anba, ou al nan vajen li, yo renmen sa. Tandiske 52 pousan ladan yo renmen mouvman sikilè. Kisa mouvman sikilè yo? Mouvman sikilè yo, se lè ke w ap pase men w otou de li, w ap brase men w anndan vajen, anndan klitoris la, w ap manyen klitoris la, dizon. Men tou fò nou di ke genyen de fi, yo menm, men kijan yo ye. Ou wè ke si nou te fin fè yo atenn ògasm yo yon premyè fwa, ebyen kò yo vin sansib. E ke si n al dèyè pou nou fè yo atenn ògasm yon dezyèm fwa, li p ap janm kapab atenn ògasm li, paske non sèlman kò l sansib, epi kò l vin ap fè l mal, li vin santi yon doulè, lè ke n ap kontinye pase men nan klitoris li. Gen fi konsa tou. Ebyen, nan ka sa a, meyè solisyon an, se pou nou poze fi a kesyon, pou nou di li èske li ta renmen ke li atenn ògasm li yon dezyèm fwa, èske li ta renmen voye yon dezyèm fwa, èske li ta renmen ke ou refè menm mouvman ou t ap fè premyè fwa a ki te rann li atenn ògasm. Ebyen, si lè w fin poze fi a kesyon an, li di w wi, pa gen pwoblèm, ou mèt fè menm mouvman, itilize menm teknik yo, wi, m vle atenn ògasm mwen yon dezyèm fwa, mwen vle voye yon dezyèm fwa, ebyen, men kèlke metòd ke ou kapab eseye pou fè sa. Ebyen, dezyèm bagay la, dezyèm teknik la, c'est de revenir aux préliminaires. Nou konnen kisa preliminè la ye, m kwè ke si ke ou konn abitye swiv chèn mwen an, w ap konnen sa ke preliminè la ye. E menm si ou pa konn abitye swiv chèn nan, preliminè se de bagay ki ou fè avan menm ke ou antre nan gran bagay yo. Pa egzanp, preliminè, lè w nan yon karès, nan yon lanmou, preliminè la se lè w ap bo moun nan, w ap karese l, w ap souse tete l, w ap fè tout ti mouvman preliminè yo avan menm ke ou antre nan gwo detay yo. E daprè rezilta menm etid chèrchè yo te fè, anviwon 53 pousan nan medam yo, yo di ke yo jwenn plizyè ògasm, yo atenn ògasm yo plizyè fwa. E lefè ke gason an, patenè yo a te pran san l, te pran tan l pou l te retounen nan preliminè yo. Non sèlman yo fin fè yon premyè fwa, nan dezyèm ke al tounen nan preliminè yo ankò, li kòmanse nan menm bagay yo kòmsi se te la premyè fwa. Men tou, gen nan fi yo, yo menm men kijan yo ye. Si w vle ke yo atenn ògasm yo yon dezyèm fwa, si w vle ke yo voye yon dezyèm fwa, jan de fi sa yo dwe pran yon poz, yo fè yon poze e menm fè yon ti kanpe sou aktivite seksyèl la, pou yo kapab an mezi, pou yo kapab atenn ògasm yo yon dezyèm fwa. Sinon, si yo pa fè sa, ou mèt fè sa w vle, yo p ap janm kapab atenn ògasm yo yon dezyèm fwa. Se rezon sa a, gen fi yo menm, yo toujou vle pou gason ale nan yon ritm ki pli lan, apre ke yo te fin atenn ògasm yo yon premye fwa. Li rekòmande pou gason yo ale dousman e konsantre sou pati ewojèn yo, zòn ewojèn nan kò fi a. Zòn ewojèn nan ki bò l ye, nou konnen se pati ki sansib nan kò fi a. Avan menm ke w ale rapid, avan menm ke w monte ritm lan, ou dwe ale dousman, lejèman. E konsa, w ap fè fi a kòmanse vini nan nivo ou bezwen an. E nou dwe toujou, nou menm mesye, nou dwe toujou kite klitoris fi a pou yon dènye rekou. Kisa sa vle di? Sela vle di ke nou fin kòmanse karese l, nou bo l, nou fè tout lòt bagay pou li, souse tete l, souse bò kou l, eksetera, pase lang nan zòrèy li. E klitoris la dwe yon dènye rekou. Si apre ke w fin fè tout sa, ou wè anyen pa mache, ebyen, ale dwat nan klitoris la. E twazyèm teknik lan, se de chanje konplètman dapwòch. M pral esplike nou sa sa ye. Anviwon 33 pousan nan medam yo renmen lè n ap varye plezi la, lè nou pa kenbe yon sèl fason, kòmsi nou toujou, lè nou pa monotòn, mesye. Anviwon 33 pousan renmen varyasyon nan plezi a. Si madanm ou apresye mouvman sikilè rapid yo, ebyen, nan premye awonn nan, ebyen, nan dezyèm awonn nan, yon ti jan ogmante plezi la pandan w ap fè l dousman, w ap rapwoche l de lejèman pou l kapab jwenn li menm jan nan dezyèm awonn nan. Nan sa nou rele dezyèm ke a. Pa egzanp, nou kapab eseye karese fi a dousman otou de klitoris li san ke w pa touche klitoris la dirèkteman. Ou pase men w lejèman otou de klitoris la, san ke w pa antre. Se menm fason an, si ke nan premye round nan, ou te fè l lè ou te fè l atenn ògasm nan, ou te fè li lejèman, ou te fè mouvman yo lan epi dou, eben, ou mèt si ke nan dezyèm round nan, l ap pi apresye ke nan dezyèm round nan, si ou fè l atenn ògasm li, si ou fè li voye, si ou fè l vini pou ou itilize, ale nan yon ritm ki plis rapid. Konsa tou, ou kapab itilize bouch ou olye ke ou itilize men w. Byen tou, gen moun ki itilize yon bagay, yon lòt bagay kèlkonk. Men, olye ke ou itilize men w, itilize bouch ou. Eben, mwen di mèsi a tout moun ki te pran san, ki te pran tan pou te kapab gade videyo sa ansanm avèk mwen. Mwen ta byen renmen ba w lòt videyo enteresan menm jan avèk sa ou sot gade la. Men, m t ap pi byen kontan si ke ou like videyo sa, ou pataje l avèk zanmi w sou rezo sosyo yo, pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon sa yo, enfòmasyon sa ke m pataje ansanm avèk nou an, pou lòt moun kapab wè enfòmasyon sa tou. E si se premyè fwa ke w ap vizite chanèl la, pa bliye abone avèk nou pou w kapab toujou okouran de tout nouvèl videyo enteresan ke nou pataje sur la sexualité. N ap fè w konnen ke nou pataje videyo omwen yn fwa pa semèn sou YouTube. E objektif nou se fè fi, gason konnen pati nan kò yo, sa ki bon a sa ki pa bon. E n ap mande w si toutfwa ke gon bagay ke w ta vle ajoute nan sa ke n di yo, nan teknik ke nou bay yo, mesye, kòman w kapab fè fi a atenn ògasm plizyè fwa, omwen 2 fwa nan yon sèl rapò seksyèl. Nou kapab pataje sa avè m nan kòmantè, di m, e medam yo, si gen bagay nou ka ajoute tou, nou kapab di sa. E se te yon plezi pou m te kapab pale ansanm avèk nou. N a wè ankò nan yon lòt nouvèl videyo. Babay.